n ap pale de revolisyon, nou vle fè revolisyon vrèman, fòk li soti nan mantal nou. Tout moun nèt la kounye a k ap goumen, ki nan manifestasyon la, m admèt ke peyi m, mwen konnen ke peyi m ap mal viv. Anpil Ayisyen toujou vle di menm pou yo. Menm. Paske gen anpil nan yo, m ap pran yon egzanp senp. On moun k ap viv egzakteman Kafou, ka konn sa egzakteman. Kafou o sant de move tout bagay k ap pase yo la. Nèt. Ou pa ka fè a goch, ou pa ka fè a dwat, ou pa ka fè a dwat, ou ret o sant. Si w va, si w fè konsa la, ou prale la, nan, ou di, ah, ban m al Okay, ban m al nan peyi m nan sid la nèt. Ou pa ka fè. Ou bloke. Ou di ban m tounen Pòtoprens la pou m al fè yon bagay, ou bloke. Ann di ban m pase anlè a la nèt, ou nèg Tibwa yo bloke w. Ann di ban m pran lanmè yo, nèg Izo yo bloke w. Tout jan nèt. Nou pa ka pale revolisyon, oubyen n vle fè revolisyon san nou pa fè commitment, san nou pa fè yon konpwomi ak tèt nou. Tout revolisyon nou ap pale a la, li pa ka fèt.